Jan je tifi a chèch. Epi li di menm bonjou l pa di a ti gason. E m swiv sa byen. Ti gason di bonjou l pa reponn. E poutan l te konn sa l t ap jere a. Humm se sa. Kot telefòn mwen ye la? Oh, kote m dwe kite? M pa ka chache telefòn nan non. Ouff. Mesye, pa m pa gen kontwòl Tami menm, sa k pase? Ban m rele l m wè. Oh, ou te gentan konnen l t ap chache l? Alo. Baz mwen, kòman w ye la? Pa m pa tande w menm pitit, sa k pase? Humm. Oh, pitit, e yon bagay m ap regle la wi, m ap Fò nou wè, n ap wè men ou konnen m menm pou mennaj mwen m pa gen tan. Ban m di w, fò w jere ti tèt nèg la byen pou ou pa pèdi l. Ou konn kòman medam yo ye deyò a deja. Hein? E fò m sòti pou m al kote l. Ok, ok, pa gen pwoblèm nan. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ebyen ok. Humm. Jan je l chèch. Chouchou. Oh madanm, kòman w ye la? Kòman w ye cheri? M anfòm wi, e ou menm? Mwen byen wi boo. Chita non. Ou pa pran chèz non? Pran chèz la, ou mèt pran chèz la lòt bò. Bon, apa depi lòt jou lè nou fin pale a m pa janm wè w. Sa k regle? M la, ou konnen, poze, m al lekòl, tou sa, e ou menm? Ah m la, ou konnen, m ap fè biznis. E lekòl la, ou tèmine ansanm avèk li? M poko fini non. Ane pwochèn m ap tèmine. Ah ok, ok. Sa vle di ki jan de biznis ou fè konsa? Ah, m vann pwodui kosmetik. Ah, li bon wi. Di m sa k regle non. Pa gen anyen. Sof m al lekòl mwen m ap bat pou m tèmine ansanm avèk li. Men ou konnen fò ou tèmine. Bat met may pou w si w ka tèmine. Ya, men se sa l ye. Men apa sa, sa k regle menm? Anyen non. Bon, m depi lè nou te fin pale a m pa janm wè w. M te vin envite w nan birthday mwen, m pa konn si sa posib pou ou. Mwen pa kwè l ap posib non, paske w konnen birthday de nos jours, fò w an koup, ou wè sa m di w la wi. Men non, ou pa bezwen an koup. Mwen menm tou m pa an koup. Men, ebyen se paske mwen m pa an koup tou wi ki fè m pa. Non, m pa kwè sa p ap deranje w. Sa p ap deranje w non. Men lakay ou l ap fèt? Wi, lakay mwen. Nan 5 è. Ki lè? Dimanch si Dye vle nan 5 è. Ah, ok, enben, kòm nou dizon. Ok. Pa, èske se tenue de ville Non, ou pa bezwen mete tenue de ville non, mete rad ki fè w plezi. Ap gen manje? Wi, ap genyen. M konnen w renmen ti vyann, ou p ap ka rate. Aprè sa, sa k regle menm? Enben non cheri, li anfòm wi manmi pa w. Bon, li anfòm wi, se m di w sa fè se ki yon ti jan tou manke m tou piti. M wè figi a chanje, ou malad? Non, m on ti jan manke m tou piti. An, fò w jere sa wi. Ya m pran medikaman pou sa. Men jere kò w, ou konnen kò a se si l pa an sante, ou p ap an sante tou menm. Ya pa nan fò m di Tami sa tou wi, ki pou mwen fè birthday lan. Tami? Wi. Non, m pa nan tifi sa. Men, sa pa mal, nan m ap jis di l sa epi pou l ka akonpanye m. Non, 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 ou pa bezwen mennen m, m pa nan Tami. Tifi sa twò mache wo pou mwen, m pa nan, m pa ladan. Vini ou menm sèl. Ebyen ban m di w, m pa wè sa s on mal, m pa wè sa s on mal paske imajine w m ap sèl e anplis tou m t ap di l sa pou l ta akonpanye m tou, se sa k fè. Pa gen pwoblèm, ou mèt mennen men se pa mwen ki envite l. Pou gen tifi sa vin gade birthday mwen. Si l gade birthday mwen aprè mwen ap jwenn li. Mami, pa gen anyen k ap pase, se jis l ap jis akonpanye m. Nou pral nan birthday, nou pral nan birthday wi. Ebyen ok, m ap tann. Byen fè w premye jou a. Ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm non. Ok. An palan tèt ou bèl wi. Oh mèsi wi. Ou konnen se ti birthday mwen, fò m met yon ti frechè kanmenm. Ya, ou konnen se sa l ye. Paske se yon sèl jou n ap jwenn, nou pa jwenn nou ankò. E anplis ou konnen tou, Se Dieu. Fòk gen zye sou ou tou. Men, Manti? Konsa. Fòk gen zye sou ou epi. Ou konnen n ap met rèd. Aprè sa menm, sa t gen de nouvo, pa gen anyen? Yeah, fè anyen non. Ou pa di m kòman w pa fè anyen non. Oh, papa m bay papa non, sa fè lontan depi papa m mouri. Vrèman? Wi, e ou menm? Bon, papa m mouri tou, m pa t menm gen chans rekonèt li menm. Ah bon? Yeah. Menm ka wi, mwen pa t menm rekonèt papa m lè l mouri. Seryez? Wi. Mwen leve avèk matant mwen, m pa leve avèk manman m. Donk, m leve avèk manman m, aprè sa, aprè 10 an, m vin gen 10 an epi manman m pati. Men Bondye konn pou kisa. Ya, chak bagay ki fèt nan vi sa se pou yon rezon. Wi. M ta swete Bondye. An pasan, fò n al, aprè, avan birthday, ou pa konte fè foto, tou sa. Wi. Se ou pa t di m sa. Ou te se mwen k mande w pou sa. Non, pitit, ou konnen m pa janm wè w, se sa k fè m pase la wi. M pa janm wè w depi lè nou te fin kwaze a. Enben, men sa n ap fè. Ok, ou gentan gen kamera, mwen m di sa. Non, m poko non. Men m ap fè w jwenn youn, youn ki fè, youn ki konn fè, ki konn abitye fè foto pou mwen, bagay klas nèt. Li konn abitye fè foto pou mwen epi m ap di l sa epi n ap pran. Kilè w di m ankò? Demen si Dye vle. Ah! Demen? Wi, men wi. Enben, pita fò n ta fè foto yo wi. Ok. Enben, men ki bò m ap jwenn ou? M ap rele w sou telefòn. Wi, n ap kontakte epi. Fò w mete telefòn ou disponib wi. Ya, l ap dispo pou n ka planifye sa. M ap. Ou konnen w toujou an reta ou menm nan tout bagay. Ou pa bezwen enkyete w, donk se mwen k di w. Ok. Ou menm depi w bay 8 è, se 11 è. Baby, kòman w ye? M pa tande w menm. Ah bon lage m. Bon, m ap gen bezwen w la, wi, but m panse ke w ap jwenn mwen nan lye randevou, kote nou konn pran randevou an, baby. M pa konnen si w ap okipe. Fò w ta fè yon fason w vin jwenn mwen. Ah, ben ok. Kèlke minit. Fò w pa ta tarde. Ok, baby, m ap tann. Bon, antouka, m pral prepare m epi pou m ka al kote Tami, pou m ka al eksplike l birthday la, epi pita pou m ka ale shooting foto ansanm avèk Madou. Bon, m pral repoze m avan paske m santi m fatige. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. M pa move non, poukisa? Non, ou vini, but menm salye ou pa salye m, epi ou vini ou jis di m bonswa, menm bizou ou pa ban m. Ah pitit, pale bagay serye. Bon, jisteman, m rele w se te jis pou m ka di w ke kòb mwen t ap jwenn nan, m panse ke semèn pwochèn m ka jwenn li. Oh, se vre cheri? Kilè w ap mennen m makèt la la? Di m non. Pa twò lontan baby, paske depi m fin jwenn kòb la, n ap alèz, n ap fonksyone. Aprè sa n ap pati. Ya vre? Ou konnen madanm ou baby. Enben cheri, sa w fè menm? Èske w manje tout bagay ok? M poko manje non. Sa k pase? M ta pral fè manje. Ou pa gen tan? Wi. But, m panse ke dè ke kòb la tonbe baby, m ap rele w pou m ka di w sa pou m ba w. Ebyen ok. M ba w yon bizou. Konsa menm baby? Oh, ou konnen se aprè maryaj n ap fè tout lòt bagay yo. M ale. Ok baby. Dakò. E mwen. Bon, kisa demwazèl sa gen la mezanmi? Oh, m twouve sa biza. Bon, sa m gen, sa m to gen avè l? Oh, m pa konprann non. Petèt se zanmi chèch li ye. Yo, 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 ak ki menm? Sa k pase, man? Ah, man, ou konnen, man, sot rankontre a madanm mwen la, papa. Oh, kontan, man. Ah, ou konnen, mennaj mwen fò m ba l love la, man. Sa li ye, man. Yo, ti madanm mwen renmen m, man. Nan lè a la, de pati m deyò, man, yon nèg m ap sispèk sa m pa renmen kontwòl misye, man. Kiyès, man? Padou, man. Shit. Yo, m pa konprann misye non, man. Depi tou sa m konnen tou, nèg sa k ap mete w nan lari lè sa, man. Wè sa m di w la. M pa ka konprann misye menm non, man. Yon gwo bagay m ap regle a misye, man. Depi yo 2 jou, m pa ka jwenn misye non, man. Rele misye sou telefòn, m pa ka jwenn li non. M pa gen kontwòl misye. Non, m pa konprann misye menm, man. Ay, fò ta chèche jere sa, man. Pa misye menm. Ay, madanm mwen m sot kwaze deyò a la, man. Fuck, man. M tèlman bezwen misye la, man. Gen bagay pou m pale, bagay serye pou m pale, man. M pa konnen, pa misye menm. E pandan ou pa tcheke misye nan baz la? Bon, mwen, jisteman, e nan baz la m prale la, man. Wè la m fin fè kwazman la. E nan baz m prale, man. Men sa w ap fè, wè, nou lage? M ap tcheke, m ap lage m lakay mwen. Men mwen, m nan baz, man. Men pa n ap pale, frè. Si w wè misye, di misye m t ap mande pou li ban m wi. Mache avè nou, freo. Yeah. Pa bezwen sove non. Epi tou, chache mezi pye w. Gade m mwen gade w pou wè si nou pou wè nou gen menm mezi pye. Sa vle di se sou mezi w pran? Epi tou, se yon moso kasav ou ye, chache rapadou pou manje kasav ou an. Bon, ou pa ta di konsa cheri. Konsa w frekan? Poukisa m frekan? E ou menm te rele m frekan. Ou pa gen souplès lakay ou menm? Kòman sa w ap di m nan la, non ti gason? Kilè w leve? Kote w leve a? Ti mesye, ti mesye. Woy, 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 woy. Sa k gen, sa k gen? Wouch, photoshoot. Ki bò? Ah, photoshoot, frè. Woy, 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 woy. Sa k gen, men? Bagay pou nou, non? Alèz. Bon, mwen pa kòmanse la, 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 la. Ah, papa, mwen se sa janti tou. Pa la, ti la, la, pou pa la, moun, men. Se pa yon souplès lakay li menm, non, papa. Li fò, wi. Ah, wi. Non, men, nou konnen, men, nou wè peyi a, la, papa. Fòk bon, misye ta mete deyò, men. Ou t ap mete l deyò oubyen ou pwòch ou? Mwen pa t mete l deyò, men, nou konn jan peyi a. Kounye a, misye ap pale sa avèk la, Chalè, men. Ann peyi Ayiti, men. Ou wè nèg pa mwen ki renmen envesti nan jèn ki gen talan men yo kòmsi si m ta tcheke misye aprè èske sa pwoblèm? Anben men li pa pwoblèm non men bon konnen se yon bagay m bezwen fè men sa m di la men. Se yon bon ide w ba misye la genlè se yon bon ide. Ou konnen m gen tout nèg yo dèyè. Alèz alèz. M gen tout bòs tèt dèyè m. Respè. M ap tcheke misye avè w men. Enben pa gen danje.